Mesye, met kamera anba, moun pa pran vizaj moun. Met kamera anba, m pa konn nan figi non, m di nou sa. Met kamera anba. Veye figi, veye figi, met kamera yo. Mesye. Bay, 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 mesye sa. Chajè Uzi. Fè yo ta mennen mwen pou kantite katouch chèf la ap jwenn nan. Mwen k ap kontwole a. Kot kokayin nan? Kokayin sa pa nan figi nou la. Mete l la, mete l yon kote pou l pa. Nan kay sa n ap pale la, nou al jwenn moun. Talè. Wi, wi. Sibstans ki sanble kokayin, nou pa konn si se kokayin. Sa sanble mawon farin Frans. Mawon farin. Donk sa pa nan menm kay sa? Non, sa se nan kay Galil la. Galil la. Sa e nan kay Galil la, retire. Jilè taktik. Wi, jilè taktik la. Jilè taktik la e kay sa. Men, yon jilè taktik. Voye l lòt bò a pou mwen. Mete l la. Sa e pou dezyèm kay la, non? Ya. E a sa yo ye. Talè n ap ba w tout deskripsyon kay la, monchè. Yon kay ble. Li ble, li woz, li blan. Nou te gen done sa yo deja, non? Wi, nou te kontwole yo, m ap mete sa. Ou pa bezwen rekontwole ankò, mwen menm fò m ale. Non sèl kay. Non sèl kay. Konbyen zolo nou jwenn la? Twa zolo, yon Uzi, yon 45 li ye. Yon 45. Yon 45. Twa zam, pa vre? Ya, yon 9 milimèt Smith and Wesson, twa radyo kominikasyon. Twa kagoul. Wi, twa kagoul. Kantite de katouch 9 milimèt avèk Nou pa konnen, nou pa konnen, nou pa ka di se. Tout sa yo nou jwenn yo nan yon sèl kay. Nan kay sa nou entèpele sis moun. Sis jèn gason. Sis jèn gason. Epi se aprè, se kraze kraze pòt ko pati nenpòt pèl. Pèl. Pou m ta di w se yon rato. Pwojè bagay. Rato. Pèl rato bourèt. Bagay tou nèf. Nan kay sa. Wi, nan kay sa. Zafè sosyal. Ya. Pèl, bourèt, rato, bale. Ok, ann bay Yon lòt presizyon ankò.